Aujourd'hui, nous allons préparer foufou, qui est aussi tom tom. Bienvenue dans Emma Haiti Food avec une nouvelle recette haïtienne. Hello guys, kijan nou ye? So, n ap pral prepare yon resèt ki vrèman enteresan, ki typically afriken, men ke nou konn abitye prepare nan lòt peyi tankou Ayiti. So, li yon ti jan diferan fason ke nou yo prepare li an Ayiti, but se fason sa mwen pral prepare l jodi a. M ap itilize pwason fre, but dabitid yo konn abitye itilize pwason chèch. So, guys, n ap gen kalalou, n ap gen krab, n ap gen ekrevis, krevèt, epi n ap gen kalalou pou nou ka prepare delisye resèt sa, guys. Si nou bezwen full videyo a, full resèt la, nou kapab ale nan lis videyo, n ap kapab jwenn full resèt la, guys. Pa bliye, guys, pou nou follow, abòne a chanèl la pou nou kapab jwenn plis videyo. M espere wè nou nan pwochèn videyo. Bon appétit!